Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, kote ke nou pral prepare yon eksfolyan pou moun ki gen pye yo, anba pye yo ki di, anba pye yo k ap fann, anba pye yo ki pa swa, lè ou pase pye w sou kabann nan, sou dra, li kwoke nan dra, oubyen lè ou pase pye w sou, oubyen ou pase pye w sou yon moun, ou wè moun nan fè yon ti grimas paske pye w, lè ou pase pye w, se tankou se yon tout kout wòch ou ba li. Enben, kisa w fè? W ap bezwen yon pòmdetè, w ap lave l, w ap kale l, w ap graje l, paske se ji pòmdetè la ke ou bezwen pou prepare eksfolyan sa. Answit, w ap koule l. Answit, w ap bezwen gliserin. Tout moun ki la konn sa ki gliserin, yo konn fè savon avèk li. W ap bezwen yon ti gliserin. Answit, w ap bezwen pat dantifris, nenpòt pat ou konn itilize. W ap mete l nan melanj sa. W ap byen melanje yo. Answit, w ap pase l nan pye w, melanj sa nan pye w chak swa. Ou gen dwa kite l fè antre 10 a 30 minit chak swa. Ou pase l, ou mase l, ou kite l, apre sa ou retire l avèk dlo tyèd. Lè ou fin retire l avèk dlo tyèd, ou seche pye w epi ou pase pomad vazlin nan nan pye w. Pomad vazlin nan, se yon plis ke li ye. Tout moun ta sipoze gen pomad vazlin pou itilize nan kèlkeswa pati ki nan kò w. Ou fin pase pomad vazlin nan nan pye w, ou mete l nan chosèt. Ou gen dwa fè tretman sa 3 fwa pa semèn oubyen yon fwa pa semèn, men toujou fè l jiskaske ou jwenn rezilta dezire. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè, n ap wè.